Kòman w fè madan Jewòm? Kòman w fè? Madan Jewòm! Wi. Vin pale w madan Jewòm, vin pale w. Talè, sa ti pitit sa ye pou ou? Pitit fi m. Pitit fi w li ye, pa vre? Ki laj li? 15 an. Oh, 15 an. 15 an. Sa vle di jan m wè vant li an la, gwòs li gwòs la, pa vre? Ou pa wè nan je w? Kòman m pa wè nan je m nan? Sa vle di, 15 an ou kite l gwòs, pa vre? Papa l ou ye? A ki ou poze m tout kesyon sa? M te bezwen papa l pou m te poze w kesyon sa? Ou sanwont anpil madan Jewòm si w kite sa rive. Sa vle di w timoun 15 an pou kite l gwòs, pa vre? Manmi cheri, ban m di w. Pou kite l gwòs. Èske w renmen pitit ou an? Wi, m renmen l. Dyèt Non, ou pa renmen l. Tonnè boule m ou pa renmen l. Tonnè boule m ou pa renmen l. On timoun a 15 an ou kite l ansent? Paran yo! Kilè n ap pran priz de konsyans? Kilè n ap plase tèt nou sou zepòl nou pou nou di wi nou se paran? Bon kounye a la timoun sa ki gen 15 an la, ki gwòs, bon kot avni l pa gache, avni l pa gache? Ou malerèz ou pa gen bra dèyè bann ou la vle di pou kite l ansent a laj de 15 an. Timoun yo e nou menm ki sipoze pwoteje yo. Se fwaga se pa lòt anyen. Fwaga se pa lòt anyen. Li te leve nan chawa pete sa li kite timoun nan leve nan chawa pete tou. Bon talè bon m poze w kesyon cheri pou kiyès ou gwòs la? Pou yon timoun menm jan avè m. Ou tande, ou tande kaka? Pou yon timoun pral, sa vle di timoun k ap gwòs timoun, timoun pral fè timoun pou timoun. Madan Jewòm ou sanwont anpil. Paran yo, pran responsablite nou an men. Voye je sou timoun yo. Lè y a flè daj konsa, fòk nou voye, pa demisyone. Depi nou te gentan fè l, se pou nou met grenn nan mouda nou, pou n jere l. Se yon santi. Wè lè l fin akouche, toujou voye l lekòl, tande. Ki bon, wè pale ki. Non, talè. Gade pou wè. Lòt semèn nou pral wè timoun nan pral sou pral se moun li pral mache mande sou kache a la swaga. Se moun li pral mache mande sou kache a. Se pa m konnen wi baz. Se depi w ta fè tripotay nan afè moun ta konn a di 15 an pou kite l gwòs. Chachou poze. 15 an pou kite l gwòs. Poze, poze, poze. Epi ap vini m renmen sesi, m renmen sela, mwen m renmen fè bri. M ap fout fè bri vre. M ap fout bri a grenn pa grenn sou kache a. Pa dekouraje, tande. Pa dekouraje. Ann ale cheri, ann ale. Sa n ap fè, nou pral avè l? Nou pral avè l. Sa fè l jete pitit la.